Salut tout le monde, j'espère que vous allez bien, vous allez bien. Alò, jodi a mwen pote yon videyo pou nou enteresan, kote ke mwen pral pale nou de efè negatif ou kapab jwenn lè w itilize yon pwodui san ou pa li kòman pou w itilize l, mòd itilizasyon. Alò, jodi a, m ap di mèsi a tout moun ki deja abòne sou chanèl la, moun ki poko abòne yo, m ap tann nou abòne pou n kapab jwenn plis videyo, konsa pou n kapab grandi. Mèsi a moun ki abòne, ki like, ki pataje videyo nou yo, mèsi deja de tout cœur, mèsi. Jodi a, mwen vin pale nou de pwodui ke n ap itilize sou po nou, sou cheve nou, fason n ap itilize li, kisa nou dwe prete atansyon. E m kapab remake, e gen anpil moun nan kominote nou ki renmen eklèsi po yo, genyen ki renmen netwaye po yo, genyen tou ki bezwen grimèl. Chak fwa ou bezwen chanje koulè po ou, se paske w santi ou manke yon bagay, se paske w santi ou enferyè avèk yon lòt moun ou wè ki blan oubyen ki grimèl ou menm ou nwa, ou dwe fyè. Sa se konsèy mwen pote pou nou. Moun nan blan, ou nwa, fyè. Sa ki enpòtan nan lavi se toujou pwòp, toujou santi bon, toujou mache, antreteni kò w pwòp, mete bon ti sandal ou, bon ti rad ou sou ou, se sa ki enpòtan. Blan ou nwa pa pou ou. Koulè w rete koulè w. Rete natirèl. Pa bat pou nou fake. Paske chak fwa w fake, chak fwa w mete yon, w ap bat pou grimèl, se paske w desann ou. Chak fwa w ap bat pou w vin blan, se paske w desann ou, ou di tèt ou ke ou enferyè avèk moun w ap gade a. Brèf. Jodi a mwen vin pale nou de pwodui. Gen moun ki jis renmen sèvi avèk krèm, jis pou l kapab fè po li idrate po li. Gen moun ki sèvi avèk krèm, se pou l kapab grimèl. Gen moun ki sèvi avèk krèm tou, se pou l kapab, kòman m te ka di sa, fè kò li bèl. Donk, jodi a, mwen vin konseye nou, chak fwa nou deside pou nou achte yon pwodui, pou nou sèvi avèk li, se li sa ki sou bwat la, sa ki sou, w ap wè, chak pwodui y ap vann, li gen yon etikèt, li gen yon kote ladan l ki bay endikasyon kòman pou nou sèvi avèk li. Kisa ki genyen? Gen moun ki sèvi avèk krèm nan, yo pase krèm nan nan tout kò yo. Krèm nan gen dwa se pou vizaj, ou pa li l, donk ou pral kreye yon pwoblèm nan vizaj ou. Krèm nan gen dwa se pou kò ou, se pou pye ou, ou sèvi avèk li nan figi w, li pral kreye yon lòt pwoblèm. Donk, lè nou pran san nou, nou li sa ki di an, n ap wè èske se pou vizaj, èske se pou kò nou, ki kote pou nou itilize l. Ebyen, kisa ankò krèm nan yo bay sou li tou, se ki lè ou ka itilize li. Konbyen fwa ou ka pase krèm sa sou ou? Si yo di w se 2 fwa pa jou, 3 fwa pa jou, ou menm ou pase li nenpòt 4 a 5 fwa pa jou, bon, pou m egzajere bagay lan, m di l konsa, men lè yo di w maten, aswè. Si yo di w maten avèk nan sware, sa vle di o moman de la joune, pa ladan l. Nan moman solèy la cho, pa ladan l. Gen anpil moun ki pran plezi yo pase krèm nan nan moman lajounen. Lè ou pase krèm ki cho sou ou nan moman li fè cho, nan lajounen gwo solèy, ou kapab imajine, kò sa ki se yon krèm ou pase ladan l ki pou dekale l, ki pou chanje koulè a, li vin ba ou yon koulè ki pi egzajere ke koulè nwa ou te genyen an. Ou te gen yon bèl koulè nwa, ou te jis bezwen yon krèm nòmal, ki pa cho, ki pa gen idwokinon ladan l, ki te ka trete po w nòmalman, yon krèm ki fèt a lèt, a myèl. Epi w achte krèm sa yo li menm pou sèvi, epi krèm sa kounye a la, lè w fin sèvi avèk li, kisa l vin ba ou? Li vin ba w pwoblèm. Se pa krèm nan ki ta pwoblèm nan, paske gen moun ki itilize li, men yo konnen kisa y ap, kòman y ap itilize l. Yo li kisa ki sou li etikèt lan ki pa dèyè bwat lan, yo li l, yo wè kisa, kòman pou yo pran l, kòman pou yo mete l sou po yo. Sa vin fè tou moun nan gen de bagay li evite danje, li evite kòmsi gate po li, ke yon bagay li te bezwen, yon feeling li t ap chèche, yon plezi, yon bote, li vin gate l. Evite, chak fwa nou bezwen pase krèm sou nou, se pou nou li endikasyon ki sou bwat la. Pou nou itilize li 2 fwa pa jou, 2 fwa pa jou sa se maten, aswè. Fòk nou pran l nan lè yo di nou pran l lan. fè l nan fason yo di nou. Si nou pa konprann, paske gen endikasyon yo, se an anglè, gen se an espanyòl. Sa ka rive, moun nan ou pa konprann espanyòl, ou pa konprann anglè. Si w gen yon moun ki kote w, yon moun ou rekonèt, poze l kesyon. Kòman ou ka ede m? Kisa w wè yo di la? Epi moun nan li menm li kapab ede w nan endikasyon yo, ki lè pou w pran, li ka oryante w. Jodi an mwen te jije li enpòtan pou m pote ti videyo sa pou nou, paske m gen yon kamarad mwen ki achte yon krèm Omig Gel, li pase l o moman de la joune. Epi pandan l fin pase krèm sa, li se yon moun ki koulè m, ki klè tankou m, li achte krèm nan pou li itilize. Epi li pase li nan lajounen, l ap vin travay, e li tèlman fè cho, li ekstrèmeman fè cho. Nan moman m ap pale avè w la, kote m ap viv la, l fè cho, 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 cho. Li pase krèm sa nan vizaj li, apre li pran lari, vizaj li vin tou woz, tou, li wouj, li vin woz apre, apre sa li kankannen tou nwa. Donk, solèy lan pa melanje avèk krèm cho, mes amours. Donk, konsèy sa yo, mwen swete yo itil. Ou menm ki gade videyo sa pou la premyè fwa, pataje l avèk zanmi w yo. Pataje li, like, fè zanmi w yo konnen ke krèm cho pa pou lajounen nan moman solèy. Si w bezwen po bèl, ou bezwen po w eklatant, pa pase l lajounen. Pase li lè w pral dòmi, lè w leve nan maten w benyen, si w p ap soti nan maten, ou fin benyen w pase krèm ou sou ou, vè pita ou benyen ankò, ou pase l ankò. Men si w ap soti nan o moman de la journée, ou benyen, pa pase krèm sa sou ou. Se pase ti krèm nòmal ki fèt avèk lèt a myèl pou kenbe kò ou pandan jounen an. Se konsèy sa mwen te pote pou nou. Di nou mèsi a tout moun ki deja abòne. Moun ki poko abòne yo, m ap tann nou. Mèsi bokou, se zanmi pa nou. Abòne pou nou kapab jwenn plis videyo. Mèsi. Mwa, tchao, je vous aime tous. Tchao, tchao. Tchao, tchao. Fè mesaj lan pase. Fè mesaj lan pase. Tchao, tchao.